Bonswa pèp ayisyen, m espere nou tout anfòm. Donk, si m wè pèp ayisyen gen kè, li aksèpte sa m wè an Ayiti an la. Si m wè pèp ayisyen gen kè, li aksèpte sa n ap viv, moman sa n ap viv jounen jodi an la, malgre sa yo ret nan silans, nou pèdi Ayiti. Fò n ta gen jan de gouvènman, jan de gouvènman sa Ayiti. Fò n ta gen jan de lidè sa yo. Fò n ta gen jan de politisyen sa yo an Ayiti. Pou ki te akouche sa n ap viv nou menm pèp ayisyen jounen jodi an la. Fò n ta gen yon Ayiti k ap fin peri pou tout lòt peyi ap fè kapital politik yo sou do pèp ayisyen. Fò n ta gen yon Ayiti ki nan eta sa. Fò n ta gen jan de gouvènman sa yo pou Repiblik Dominikèn t ap evolye nan eta sa. Fò n ta gen yon Ayiti ki nan mizè konsa pou Luis Abinader te pran yon dezyèm manda ankò. Paske se gras a nou. Jounen jodi a w ap remake, nenpòt moun ki a yon grenn abòne, nenpòt lidè nan nenpòt peyi la, m ba w garanti, depi w wè lidè a vin avèk yon politik, demen si Dye vle m ap bwote tout Ayisyen voye nan peyi, m ap fè yon depòtasyon masiv. Lidè sa deja bon. Lidè sa deja prezidan. Lidè sa deja nenpòt sa l ta anvi ye nan peyi a, l ap sa. Paske tout kapital politik, tout lòt peyi jounen jodi a la, bati sou do Ayisyen. Malgre sa, sa pa di pèp ayisyen anyen. Gon seri de djòb sal m wè k ap fèt an Repiblik Dominikèn, Ayisyen ka fè yo. An Repiblik Dominikèn bati entèl sou do Ayisyen. Tout vye djòb sal yo, tout sa lòt nasyon pa t ap janm fè, se li menm pèp ayisyen ap fè. Malgre sa, se pèp ayisyen ki pa respekte. Malgre sa, se pèp ayisyen ki pa gen valè. Malgre sa, se nou menm y ap imilye. Sa k fè sa? Fò n ta gen jan de lidè sa yo Ayiti. Fò n ta gen jan de moun sa yo Ayiti. Ou pral di m se Izo, se Ti Lapli, se Boukòy, se nèg sa yo k fè w kite peyi w. Yo jis ban m sa kòm yon divèsyon pou m gage met nan vant mwen. Men se pa sa l ye vre. Mesye nou mechan anpil. E fò n ta gen jan de lidè sa yo pou ki te akouche Babekyou, pou ki te akouche Izo, pou ki te akouche jan de nèg sa yo. Fò n ta gen jan de politisyen sa yo an Ayiti. Mesye, lè n ap pran konsyans lan, l pa twò ta pou nou. Men si m wè pèp ayisyen ka aksepte sa nan men nou, sa y ap viv la la, nou mèt kwè m mesye, nou pèdi Ayiti. Nou pa bezwen met espwa Ayiti ankò. Nou pa bezwen met espwa pèp ankò. Pèp la mouri. Paske pa gen pèp ankò. Paske si te gen pèp, sa pa t ap pase konsa. Pou ap mete gouvènman sou gouvènman nan mizè sa n ap viv la la. Pou nèg ap rejwi nan sa, ap bwè chanpay nan mizè ke n ap viv la, epi nou aksepte. Pèp ayisyen, si nou pa pran desten nou an men, n ap pèdi peyi a e nou pa gen pyès kote n prale, nou p ap gen lòt chwa ke kenbe nou nan esklavaj ankò. Sèl sa m te ka di nou, pran desten nou an men. Ayiti pa ka peri. Chak jou n ap di nou batay anpil, men batay nou an prèske pa gen valè ankò. Nou prèske pèdi peyi sa. Men si n pa pran desten nou an men, n ap pèdi peyi sa.